Kèt mesye, gwo jodi dimanch sa m grangou sou pòs. Moun isit pa respekte yon kòmandan non. Jodi a gen kominyen, li gen fèt, epi moun yo pa envite m. Jodi a wè la m pa nan kaka. Mèt se fwomi m trape m ap flanke kontravansyon. Yo, kote w pral ak bwèt sa menm? Lavi m ap chache, kòmandan. Non, non chèf la, lavi m ap chache. Pedon la! W ap fè ti kanpe la, m poze w kèk ti kesyon paske w ap pati pou kontravansyon. Chèf la. Ban m papye a bwèt la. Pa mache ak papye a pi pa pèdi. Pa mache ak papye a pi pa pèdi? Wi chèf la. Sa gentan pati pou yon premye kontravansyon. Sa gentan pati pou yon dezyèm kontravansyon. Kote plak bwèt la? Bon chèf la nan ki peyi n ap viv ou konn wè kote bwèt gen plak? Ban m poze w yon ti kesyon. Ou menm ki chèf la oubyen mwen menm ki chèf la? Non, m pa chèf non. Ou menm ki chèf la. Sa, w ap pati pou yon twazyèm kontravansyon. Ebyen ou menm ki mèt, ki chèf zòn nan? M pa chèf zòn nan non, chèf. W ap sikile nan lari a san w pa gen kas. M bliye lakay la. Kòman w bliye lakay la? M bliye kas la lakay la. Lè fini kote lisans ou? M bliye mach ak li. Ebyen se inifòm nan ba w? M pa di tout sa non chèf la. Non, sèke se ou menm ki chèf la. Non. Wè gwo jodi dimanch sa, m pa gen anyen nan mounda m. Kounye a la, w ap fè yon jan jere kòmandan pou pase alèz alèz. Ya. Wè la ou alèz la. M ale wi chèf la. Ebyen. Kòman w ap sikile nan lari a la? Kòman m ap sikile kòmandan? M ap sikile an bekan. W ap sikile an bekan. Kòman bekan sa fè dizay konsa? Bon kòmandan, mwen wè se yon nouvo stil ki vini kounye a kòmandan. Ou pa ka kite veyikil la sal. Ou pati pou yon premye kontravansyon. Sa k fè sa? Kòman bekan nan fè dizay konsa? Non kòmandan, bon m di w sa deja. Sa vle di yon nouvo stil ki vini kounye a pa dizay li. Fò lave, fò dizay li. Yon nouvo stil. Yon kamyonèt li ye? Non li pa kamyonèt, bon e sou bekan li ye kòmandan. Non, jan w pale la yon kamyonèt li ye. Wa pati pou dezyèm kontravansyon. Kòman? Kòman pantalon w fè skinny konsa? Sa vle di menm pantalon m tou skinny tou kòmandan. Ou dwe avè kontravansyon pou sa? Èske w pa wè pa m nan? Men. Bon men ki non la skinny tou kòmandan w ap. Pa m nan pa skinny. Sa e bagay kolan w ap mete la wi. Gen pwoblèm? Ou pa ka jis rete konsa. Sa pantalon w pa wè? Wè la ou pati pou twazyèm kontravansyon. Ban m papye a bekan nan. Kòmandan bon konnen bekan pa gen papye kòmandan. Lè m t ap achte yo pa t ban yo ak papye. Kòman bekan pa gen papye a? Bon, wa, kilè w al sou bekan ou wè yo ba w papye a kòmandan? M achte sa pa bon. W ap jwe ak kòmandan? A e pa jwe m ap jwe ak kòmandan. Se papye a yo pa t ban m lè m t ap achte. Ok, si w pa vle sa rive nan komisarya a, w ap ban m bekan nan, paske pitan m deja pa mete bekan ki lay lekòl mwen. Kòmandan. Ebyen, sa ap rive nan komisarya. Ou mèt al mete l la. Ou mèt al mete l la. Ou mèt ale. Al mete bekan nan la. Ou mèt ale. Mesi. Gade sa nèg sa yo pran tan yo fè yon bekan. Lòt ka de mayèt se tout vye salopri sa yo nèt. Pitan m te deja pa menm gen bekan pou l ay lekòl menm. Yon bèl bekan konsa hein. Deside pitan m pou ay lekòl sou bisiklèt. sikile nan lari a konsa? M ap mache nan lari, e pa pou leta la ye? Ou pa pale ak kòmandan konsa. Sa la e pou tout moun mache ye. La e pou tout mache? Tout moun mache nèt. Wè la m pa nan pale anpil avè w. Wè bekàn sa w ap gade dèyè a la? Sa fè bekàn, sa ban bekàn. Sa se yon nèg ki sot ban mwen. Kounya la wè, si w pa vle sa rive nan komisarya, w ap jere yon bagay. Pou m jere yon bagay? Han? E se lè w kanpe la, e sa w ap mache fè? Ok, twòp pale anpil, w a fin ban m sa nan komisarya. Mache. Kaba!